Bonswa, bonswa, bonswa. Nou di bonswa e a tout fanatik nou yo. E tout moun k ap swiv nou sou rezo a. E tout moun vrèman. E alò tout fanatik ke nou genyen yo aswè a nou salye yo dans le nom de Jésus. Donk nou gen lontan nou pa vini sou panèl la pa vre? E akoz de tan yo vrèman okipe nan men nou. Men w konnen nou pa ka kite w konsa san ke nou pa pase wè w. Ebyen nou vin avèk videyo sa pou ou aswè a. Men fanatik nou yo aswè a e videyo sa li konsène espesyalman a medam nou yo k ap viv nan Repiblik Chili, k ap viv isi Chili, medam ayisyen nou yo. Donk medam ayisyèn nou yo, e lè nou, nou konnen nan tout règ toujou gen esepsyon, donk lè n ap pale, nou pa renmen lè moun, ebyen jeneralize yon ka, e ni nou menm tou nou pa, lè n ap pale nou pa renmen jeneralize tout ka yo, paske nou toujou vrèman konnen e gen esepsyon nan tout règ, toujou gen yon ti pousantaj, toujou gen yon fèb rès, donk ki e pa mele. Donk sa ke nou pral di la aswè a, li konsènan a medam nou yo, ayisyèn yo, e ki renmen blan yo. Donk se yon fè nòmal ou vin nan peyi a, e ou p ap travay, travay difisil pou ou, ou pa gen papye, donk se yon blan ke w jwenn ki renmen w, ki ka ede w, e pou jwenn papye, ki ka ede w pou jwenn travay, e menm lè ke w p ap travay, nou konnen lwaye kay la se yon bagay ki vrèman difisil, pou sitou pou fi yo lè yo p ap travay, donk ou jwenn yon blan, blan gen kay li, Chili an gen kay li, gen nebè li, gen tout, l ap ba w tout sa w bezwen, menm si w p ap travay, ou p ap tèlman santi ke ou nan nesesite jan ke ou te lage w ap se yon moun k ap ba w ti moso dòmi kèlkonk. Donk m pa gen pwoblèm ansanm avè w, paske m konnen nou menm medam ayisyèn yo, nou renmen blan, pa vre? E blan yo renmen nou tou. Sòf ke blan yo menm yo gen enterè pa yo, paske renmen pa yo a se yon renmen ki limite ye. Men sa ke m vin di a medam, nou ap vrèman, nou menm ki deja gen yon blan nan men nou, e nan medam ki mal reflechi yo, nou ap fèmen pòt pou anpil nan lòt k ap vini dèyè, e nou pèmèt blan yo ap kritike nou anpil, e pa bliye mwen di nou ke mwen m s on obsèvatè ke m ye, mwen nan lari a m ap obsève. Donk, e chak sa mwen obsève, pafwa m chita m fè analiz de yo, e sa m wè ki enpòtan ke pou m ta pote kèk konsèy pou nou, ebyen jis mwen vini ansanm avèk li ki kapab ede ou menm k ap tande m, e si w vle, ou kapab fè yon lòt tande. Yonn nan bagay m ap di e a nou menm medam ayisyèn mwen yo, lòske nou gon kilti lakay nou, e nou pa ka vle pou nou vini nan yon peyi pou nou ta vle pou nou nèke pran l nou foure l nan tèt blan yo, oubyen pou nou fè abitye avè l, oubyen pou nou fè yo aplike l san ke yo menm yo pa konnen l. Donk, e mwen wè sa rive bò kote plis medam ki pase an Repiblik Dominikèn yo, donk ki genyen, ebyen, e sistèm sa lakay yo, ki genyen mòd de fonksyonman sa lakay yo ke m pral di la. Donk, medam pran tèt nou, hey, sa k ap pase? Lòske nou vini nan peyi a, nou gen nesesite, pa vre? Si nou vini nou jwenn yon blan pou ret ansanm avèk nou. Blan, lè l rete avè w lakay li, li pa ba w yon kontra ki di ke se yon kontra travay ke li ba w w ap travay ansanm avè l. Paske si blan se yon travay ke l ba ou, li ba w yon kontra travay, n ay nan notè nou sinye l, m p ap gen okenn pwoblèm avèk sa. Si blan fè w abi, se pou w ale, pou w al rele l nan biwo di travay, donk pou w al reklame dwa w. Si w travay avèk yon blan, blan pa peye w, se nòmal pou w al rele nan biwo di travay, paske se leta ki fanmi w, se la ou pa konn pale lang lan byen, se la w ka defann ou, se leta ki ka fè w peye w salè ke w ap travay la, tan ke w te fè w t ap envesti kouraj ou a. Donk mwen pa gen okenn pwoblèm ansanm avè w, okontrè w ta jwenn mwen, ou mande m m ap oryante w pou w al reklame dwa w. Hey, men lè, lòske blan an, se wè l wè w li renmen w, ou menm ou dakò paske w an nesesite, ou nan peyi a, ou pa ka travay, ou pa gen kòb pou peye kay, donk ou jwenn blan ki renmen w, ou menm ou te gentan damou pou li, donk nou dakò pou nou rete ansanm. M pa kwè ke nou siyen yon kontra la, paske nou di aprè, lè renmen sa ta vin diminye, lè renmen sa vrèman pa adapte ankò, lè pa gen lanmou ankò, lè sa pase mal, m pa kwè ke w te gen yon kontra ki notarye nan men w pou w ap rele blan sa nan leta pou l dedomaje w, pou l peye w. M pa kwè sa. Paske m kwè se dakò n te dakò, se renmen n te renmen. Se yon dyalòg, menm lè petèt se nesesite te pèmèt ke ou menm ou te dakò. Mwen t jwenn plizyè blan m ap pale ansanm avèk yo ki ap sibi menm ka sa, ebyen nan men fi ayisyèn mwen yo. Se sa fè aswè a, mwen vini avèk ti konsèy sa pou nou. Ayisyèn yo gon pwoblèm lakay yo. Alò nou toujou di nou pa jeneralize ka. Ayisyèn nan, lè l an Repiblik Dominiken, menm si l te ret avèk yon nèg pa gon bon lanmou vre, se de twa jou y ap fè. E kon sa pase mal ou tande, l avèk nèg la gon pwoblèm, li di w fò nèg la likida l, fò l bay e 5, 10 mil, 15 mil pèso pou l ba li pou l likida l. Hey! Kisa w te gon t ap vann? Ki kontra nou te pase? Ki travay ke w t ap fè? Èske se pa t yon lanmou ke n te dakò pou n te melanje ansanm? Se pa yon vi n t ap fè a de? Se pa dakò n te dakò n te rete? Nou pa t damou? Pou ki rezon kounye a la, si tout fwa ou avèk nèg la yon pwoblèm pase, n ap kite, donk ou ale nan leta, ou ale chèche ti gele, ou mande nèg sa fòde li gon kòb pou l dedomaje w. Ni nèg la pa fon vyolans sou ou. Donk mwen wè medam ayisyèn yo rantre isi Chili avèk menm sistèm lan. Medam rele sou kò nou, pran kontwòl ebyen sistèm sa ke n genyen an, pa vin foure l nan tèt chilyen an. Paske nou pèmèt chilyen yo ap kritike lòt medam yo nan lari a. Se sa ke m tande. Mwen jwenn 2 blan, m ap pale ansanm avèk yo. Donk maten an, mwen jwenn youn k ap eksplike m menm pwoblèm sa ke l ap sibi. Li jwenn fi ayisyèn nan, fi ayisyèn nan p ap travay. Li pran l, li mete l lakay li, yo dakò. E misye prèske touche yon bidjong pèso ki ka evalye nan tan sa a kenpòt 6, 700 dola meriken. Ayisyèn nan, e misye se yon moun kòmsi ki demi paralize, ki pa ka travay, donk se pansyon k ap peye l. Li pran fi ayisyèn nan, l ap okipe yo lakay la. Fi ayisyèn nan ap fòse misye al travay. Misye poze m kesyon, li di m èske nan peyi m yo pa peye yon moun ki fraktire nan travay, yon moun ki kòmsi ki malad nan yon travay, èske Ayiti pa gon salè pou yo dedomaje moun sa menm jan avèk isi a? Hey! Dezyèmman, misye di fi a tèlman anmède l, li santi l pa konn ki kote, tout sa fi a bezwen l ba li l. Bout pou bout, lè l wè li pa ka sipòte avèk fi a, li oblije di, bon, si nou pa ka kontinye relasyon an, n ap kraze sa. Fi a di se pou l bay 500 mil pèso avan l ale. Sa vle di se pou l likiday. Èske blan konn sa w ap pale de likidasyon sa sè m? Kisa blan t achte nan men w? Konbyen tan travay ou fè ansanm avè l? Hey, se ou menm ki te dakò pou l te rete ansanm avè w, pou l te pran swen w. Li ba w papye. E si sa ta rive ke l pa gentan ba w papye? Si sa ta rive ke tan w fè lakay la w pa t gentan ekonomize anyen, men se yon lanmou ke n pataje ansanm, m pa pou ki rezon ke w pral vini kote blan sa pou ba l yon obligasyon pou l gon kòb pou l dedomaje w. E gen fi ayisyèn ki tèlman sòt, pèmète-moi si m di nou sa, gen fi ayisyèn ki di ke l pral rele blan, ebyen nan leta pou blan dedomaje. Hey! Nou vin fè yo, nou vin ap fè yo pale nasyon an mal. Mwen menm, lè m jwenn blan k ap eksplike m sitiyasyon sa yo, sa mwen wont. Mwen pa wè kòman ke m ka defann nou, m pa wè kisa m ka di antanke Ayisyen pou m ta defann tèt mwen devan, ebyen, blan yo avèk kilti sa, avèk, ebyen, mòd de vi sa ke nou vin vrèman vle pou yo adapte avè l san ke yo pa konnen. Paske blan li menm li pa konnen sistèm sa.